Mesye ki soti nan zanpèray pèp lan, ki pa dakò jan y ap masakre pèp lan, retire kò nou la mesye pou n pa viktim. Epi akonpaye pèp la nan batay la. Gen moun ki prè pou fè goumen nèg yo vle an. Gen moun ki prè pou angaje w nan batay Jovenel vle antre peyi an. Nou pa te swete ke Jovenel se tèt li k ap mache nan lari Pòtoprens menm jan avèk tèt Jean Jacques Dessalines. Nou pa te swete ke Jovenel vin on Salnav. Men si se sa ke l swete. Si se angajman sa l te genyen a PHTK pou l mouri sou pouvwa a. Se angajman sa l te gen a Martelly, Martelly te di l, si pou m chwazi yon nèg kò l pou l prezidan, fò l aksepte, fò l, menm si pou l mouri sou pouvwa, fò l mouri pou l ka fè eleksyon pou l pase m pou m prezidan. Donk misye pa vle vyole angajman ke l te pran, li pa vle trayi Martelly pou sa ke l te fè. Jounen jodi an, misye prè pou l mouri sou pouvwa a, zafè pèp. Pa gen kesyon de moun k ap mouri, Site Solèy, Bèlè, Solino, Gran Ravin. Pa gen kesyon de maten y ap mennen l tribinal, y ap jije l, l ap kondane. Sa pa enterese l. Li mèt mouri sou pouvwa a paske l te gen yon angajman konsa. Ebyen, pèp ayisyen an, nou pran angajman jodi an pou n di n ap fè yon lòt 17 oktòb. N ap fè yon lòt 17 oktòb. Tout tan y ap pale 17 oktòb kòm sèlman dat ke yo senbolize lanmò Anperè Jean Jacques Dessalines. Jounen jodi an, fò gen lòt bagay ki antre nan istwa 17 oktòb. Menm jan lè yo pran 11 septanm, yo ka di te gen masak Sen Jan Bosko. E an menm tan, yo ka di te gen masak World Trade Center. Ebyen, jounen jodi an tou, epi nou kapab di 17 oktòb lan, fò l yon lòt dat. Fò l se yon dat kote pèp ayisyen an make listwa l. Pèp ayisyen an, li di l pa dakò a betiz ki la, ebyen, tout sa l fè pasifikman, yo pa rive tande l, ebyen, li fè lòt, li pran lòt desizyon pou l pran, pou l soti tèt li nan sa l ye a. E m mande yon lòt fwa ankò pou depite Danton Léger, Doktè Schiller Louidor, Senatè Dera, Senatè Beauplan, Senatè Nenel, m ta renmen rankontre avèk nou. Kato. Kato, frè pa m, mèsi, mèsi. M ta renmen rankontre avèk nou. Donk, jodi a, m ap di a Gana, m ap di a Gabriel, m ap di a Ti Ougan, m ap di a Iska, ak tout lòt yo, nou rive nan yon faz pou n desann atè. M ap vire sou Matisan, m ap di Matisan, nou rive nan yon faz pou n desann atè. M ap di a baz Pilat, zam ki nan men w lan, sèvi avè l pou defann pèp la, enterè pèp la, paske nou tout sot nan pèp la. Jovenel pwale, w ap rete e peyi a ap rete. M ap voye apèl bay baz ki nan Kafoufèy yo, nan kat kwen pè nan Gran Ravin, Petyonvil, Senteni, Jalouzi. Ann desann atè. Sa nèg yo te ban nou pou n goumen kont pèp lan, n ap goumen avèk yo. E n ap mande polisye ki se frè ak sè nou yo, ki sot nan zantray pèp la, tande m maten an, pa mete nou anfas pèp ayisyen e pèp la ap goumen pou nou. Anpil nan nou pa ka peye yon kay 100 000 goud pou n dòmi leve pa an. Anpil nan nou pa ka woule yon ti machin. Gen anpil nan nou m wè se dèyè yon moto nou pral travay. Sa vle di, adrès nou koni. Anpil nan nou, lè nou fin tire sou pèp la, nou bay pèp lan yon kou, dan limedya foto nou gentan desann nan baz la. Nèg ki bat ti rasta a, li poko menm rive nan baz li, foto l te gentan distribiye nan baz. E vre wi. Nèg ki touye, k ap bat moun nan baz 47 yo, nèg k ap touye moun nan baz 47, kote yo fin fè zak la, rapidman foto yo gentan desann. Men sa k pase la? Poukisa w ap mete w anfas pèp lan pou yon sakripan, yon voryen, yon asasen, yon kriminèl, yon vòlè, yon nil ke pèp lan di ke l pa bezwen? E kounye a, ou menm w ap fè yon djòb sal. Resezi w, kèlkeswa polisye ke w ye an. Paske Jovenel pwale, men ou dwe rete la pou bay sèvis ki a nasyon ki se pwoteje e sèvi. Donk jounen jodi an, maten an, m fè yon apèl avèk nou, pou m di nou resezi nou. Gen polisye m konnen ki se zanmi m. Resezi nou. Rejwenn pèp la. Akonpanye pèp la. Paske tout kondisyon reyini pou Jovenel ale. E Jovenel tèlman wè l prale, li pa kwè nan nou pou ba l sekirite, li fè apèl a de mèsenè entènasyonal. Donk, l ap imilye nou lòt fason. Li pa ka menm peye nou 20 000 goud, men l ap peye lòt yo 6 000 dola, 3 000 dola pa mwa. Resezi nou, mesye. Pèp la ap nan lari an semèn nan. Assad gen sans sot bay kalandriye an. Mwen, m rete tenas sou jou 17 oktòb lan. Ann make on lòt 17 oktòb. Yes. A bon entendeur, salut. Polisye ki soti nan zantray pèp lan, ki pa dakò jan y ap masakre pèp lan, retire kò nou la, mesye, pou n pa viktim. Epi akonpaye pèp la nan batay la. Gen moun ki prè pou fè goumen nèg yo vle an. Gen moun ki prè pou angaje yo nan batay Jovenel vle antre peyi an. Nou pa te swete ke Jovenel se tèt li k ap mache nan lari Pòtoprens menm jan avèk tèt Jean Jacques Dessalines. Nou pa te swete ke Jovenel vin on Salnav. Men si se sa ke l swete, si se angajman sa l te genyen a PHTK pou l mouri sou pouvwa a. Se angajman sa l te genyen a Martelly, Martelly te di l, si pou m chwazi yon nèg kòl pou l prezidan, fò l aksepte, fò l, menm si pou l mouri sou pouvwa a, fò l mouri pou l ka fè eleksyon pou l pase m pou m prezidan. Donk misye pa vle vyole angajman ke l te pran. Li pa vle trayi Martelly pou sa ke l te fè. Jounen jodi an, misye prè pou l mouri sou pouvwa a. Zafè pèp pa yon kesyon de moun k ap mouri, Site Solèy, Bèlè, Solino, Gran Ravin. Pa gen kesyon demen maten y ap mennen l tribinal, y ap jije l, l ap kondane. Sa pa enterese l. Li mèt mouri sou pouvwa a paske l te gen yon angajman konsa. Ebyen, pèp ayisyen an, nou pran angajman jodi an pou n di n ap fè yon lòt 17 oktòb. N ap fè yon lòt 17 oktòb. Tout tan y ap pale 17 oktòb kòm sèlman dat ke yo senbolize lanmò Anperè Jean Jacques Dessalines, jounen jodi an, fò gen lòt bagay ki antre nan istwa 17 oktòb. Menm jan lè yo pran 11 septanm, yo ka di te gen masak Sen Jan Bosko, e an menm tan yo ka di te gen masak World Trade Center. Ebyen, jounen jodi an tou, epi nou kapab di 17 oktòb lan, fò l yon lòt dat. Fò l se yon dat kote pèp ayisyen an make listwa l. Pèp ayisyen an, li di l pa dakò a betiz ki la, ebyen, tout sa l fè pasifikman, yo pa rive tande l, ebyen, li fè lòt, li pran lòt desizyon pou l pran, pou l soti tèt li nan sa l ye a. E m mande yon lòt fwa ankò pou depite Danton Léger, Doktè Schiller Louidor, Senatè Dera, Senatè Beauplan, Senatè Nenel, m ta renmen rankontre avèk nou. Kato. Kato, frè pa m, mèsi, mèsi. M ta renmen rankontre avèk nou. Donk, jodi a, m ap di a Gana, m ap di a Gabriel, m ap di a Ti Ougan, m ap di a Iska, ak tout lòt yo, nou rive nan yon faz pou n desann atè. M ap vire sou Matisan, m ap di Matisan, nou rive nan yon faz pou n desann atè. M ap di a baz Pilat, zam ki nan men w lan, sèvi avè l pou defann pèp la, enterè pèp la, paske nou tout sot nan pèp la. Jovenel pwale, w ap rete e peyi a ap rete. M ap voye apèl bay baz ki nan Kafoufèy yo, nan kat kwen pè nan Gran Ravin, Petyonvil, Senteni, Jalouzi. Ann desann atè. Sa nèg yo te ban nou pou n goumen kont pèp lan, n ap goumen avèk yo. E n ap mande polisye ki se frè ak sè nou yo, ki sot nan zantray pèp la, tande m maten an, pa mete nou anfas pèp ayisyen, e pèp la ap goumen pou nou. Anpil nan nou pa ka peye yon kay 100 000 goud pou n dòmi leve pa an. Anpil nan nou pa ka woule yon ti machin. Gen anpil nan nou m wè se dèyè yon moto nou pral travay. Sa vle di, adrès nou koni. Anpil nan nou, lè nou fin tire sou pèp la, nou bay pèp lan yon kou, dan limedya foto nou gentan desann nan baz la. Nèg ki bat ti rasta a, li poko menm rive nan baz li, foto l te gentan distribiye nan baz. E vre wi. Nèg ki touye, k ap bat moun nan baz 47 yo, nèg k ap touye moun nan baz 47, kote yo fin fè zak la, rapidman foto yo gentan desann. Men sa k pase la? Poukisa w ap mete w anfas pèp lan pou yon sakripan, yon voryen, yon asasen, yon kriminèl, yon vòlè, yon nil ke pèp lan di ke l pa bezwen? E kounye a, ou menm w ap fè yon djòb sal. Resezi w, kèlkeswa polisye ke w ye an, Paske Jovenel prale, men ou dwe rete la pou bay sèvis ki a nasyon se pwoteje e sèvi. Donk jounen jodi an, maten an, m fè yon apèl avèk nou pou m di nou resezi nou. Gen polisye m konnen ki se zanmi m. Resezi nou. Rejwenn pèp la. Akonpanye pèp la. Paske tout kondisyon reyini pou Jovenel ale. E Jovenel tèlman wè l prale, li pa kwè nan nou pou ba l sekirite, li fè apèl a de mèsenè entènasyonal. Donk, l ap imilye nou lòt fason. Li pa ka menm peye nou 20 000 goud, men l ap peye lòt yo 6 000 dola, 3 000 dola pa mwa. Resezi nou, mesye. Pèp la ap nan lari an semèn nan. Assad gen sans sot bay kalandriye an. Mwen, m rete tenas sou jou 17 oktòb lan. Ann makon lòt 17 oktòb. Yes. À bon entendeur, salut.